Sonje w, w ap chèche yon fi paske se yon gason ki Kòman sa tonnè Bondye, ou fout gade jan malpwòpte. Gade. On pwoblèm nève konnya. Kòman sa fè, se yon gason m ye. Sa w pa vle a se li w ap tann. Mwen se jip sou mwen, pa silvouplè, si w ka fè bagay la mwen fè l mwen. Non, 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 nou pa fè jan de bagay sa. Nou pa fè jan de bagay sa, ok? Ameriken wi pas. Tande, nou fè sa Bondye mande, nou pa fè sa lèzòm mande, ok? Wè sa w ap fè la a, se bay Satan. Sa vle di ou pa fè maryaj la? Non, li p ap posib. Bondye, m pran nan 3 wa. Enposib. Mwen m ap fè l si ke ou chanje, ou mete w tankou gason, ok? Ou chèche yon fi. Ou konn sa m ta di w la? Wè se nan menm l ap fè yon fwa nan mouda w. Si Bondye te ba w pouvwa w t ap ka fè l. Si bon, ou wè Bondye deja? Si m poko wè l. Enpi w ap vin di m pou m bay. Ok, m ba w 4000 dola. Non, m di w non m p ap kapab, li p ap bon. M ap fè l si ke w chanje vi w, ok? Ou chanje vi w. M ap chanje moto, m ap ba w machin. Ou chanje vi w. Ou fè maryaj la pou mwen. M gen 2 machin. Bondye ban mwen machin deja. Ok? Okontrè paske chofè m pa gentan vin chèche m ki fè se sou moto m ye. Ah sa vle di la, ok ma ba w. M gen chofè, m gen machin, ok, Bondye ban mwen tout bagay sa yo. Bondye gentan ban mwen tout bagay sa yo, ok? Pa gen pwoblèm pa. Antouka. Wè ou, wè ou, tounen a boule kòm ou di, Jezi ap vini l ap fout pini w anvan. M pa ka di w fin kontan, ou fon maryaj pou mwen pou se sa w ap rakonte m. Pa gen pwoblèm nan lepas, n ap kwaze. Pa gen pwoblèm. N ap kwaze. Si ke w vle m fè maryaj la pou w ap chanje w. M ap chanje m al louga. Antouka m t ap renmen w chanje. Bondye. Bondye renmen w tande frè m. Dat sa men frè a poko janm vini oh men. Wow LNG Beats yon lòt vibe. Dat sa, dat sa, dat sa. Frè m pa ka tann, pa ka tann non. Baby? E pa vre. Gade mwen. Chè, mwen. Pandan tout jou sa yo, tout semèn sa yo pase jedi, m pa janm kontan la. Bagay vrèman di pou mwen cheri. Oh, men fè sa fè mwen. Oh! Cheri, bon, sa k nan men menm? Cheri, m pa ba w manti, bagay yo pa t vrèman bon pou mwen menm. E ou konnen disparisyon an, bon, m pa t konnen, m pa t okouran. Men jis an apre kèlke mwa ou te vin fè yon mesaj pou mwen, apre sa m te santi m soulaje. Men m pa ba w manti, chak jou m sou. Latè, bon, kilè sa m pale ak zanmi m yo, tou sou cheri. Sa vle di, bagay yo m ap imajine kijan m konn ansanm ak yo, souvni yo nou te fè ansanm, apre sa, lè m gade w disparèt sou mwen konsa. Sa vrèman ban m pwoblèm anpil. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Sa fè yon bon ti bout tan m ap pase la e m wè w kanpe la chofè la. Ah, bon. Finalman yon zanmi m t ap tann la, m te gen depa avè misye, sa tout dat misye pa t la. Sa k fè ke ou jwenn mwen la, paske lari a pa tèlman nòmal jan w panse a. La pa kisa? Lari a pa tèlman nòmal, ou wè m di w la. Lari a pa tèlman nòmal epi w kanpe la. Bon, m oblije paske gen yon moun m ap tann. Se obligasyon m tann li. Ok, an pasan ou vrèman enterese m wi la. Oh. Ou kontan m pa sou bay sa menm. E sou kisa w ye? Mwen nèg a zam li, m gen de moun depi yon moun, depi yon gason tire yon fanm, nèg a zam li ye, yo pè, pè, wè sou la mwen se ti bèy kal bon nwa mwen mete wè sou la. Sa di depi fi tande bèy sa kè a sote yo toujou pè moun nan, wè sou la. Ebyen se egzakteman yon nèg konsa m t ap chache, yon nèg a zam. E vre? E pa vre. Pa di m ou serye avè sa ke w ap di a. Wi, m trè seryez. Yon nèg konsa m t ap chache. Shit. E pou la premye fwa m jwenn yon fanm konsa sou mwen la. Ben, anfèt, w ap ka defann mwen, pa vre? Nenpòt nèg ki ranse avè m, epi m just di w sa, epi m ba w non. Di w pa garanti m pou mwen cheri. M p ap gen pwoblèm pou sa. Ape monchè, sa di nenpòt ti fo zye ki vin fè kaka, annik ban m bwe epi m mete bal nan bouda w. An pasan tou, ban m nimewo telefòn ou paske. Se ki yo rele ankò? Jolie Gami. Ok, ok, ok. So, a nenpòt ki lè ou gen bezwen pou mwen, epi m ap annik ba w bri, li m ap tou moute, epi nenpòt lè ou gen bezwen pou mwen, epi ban m bri pou m. Talè. M pa konprann nou menm. Baz, e konsa pa gen respè pou moun. Yo vwazen menm, m pa konprann nou. Ou rekonèt li? M pa pale, e konsa pa gen respè pou moun. Gade kaka mesye, m ap rele w m pa ka jwenn ou, epi se lè w fin maskomen. Koman maske m nan? Sa pa enpòtan pou kounya la baz. Wè la. Yo, w ap pèd djòlò la wi men. W ap pèd djòlò la wi men. Ban m di w. Ban m pale avè w. Jisteman, nou te antren pale yon bagay trè enpòtan. Sa w gen la a? What the fuck de antren pale sa, sa men sa di m la mesye? An, m rele w, m pa ka jwenn ou, men lakay ou. Yo, w ap pèd djòlò la wi men. Twòp bri baz. Yo, sa w panse men, poze men. Ou rekonèt fanm sa men? Yo, sa w panse men? E wo wo bon mèd non nèg. E wo e koutou koutou baz. E, jan m di w la, paske avèk beaucoup de peine ke m anonse ke Aslinda sa mwen lanmou. Paske mwen panse m pa ta gen pwoblèm pou sa, sa deja fin fèt. E tout te regle. Depi kilè? Cheri, sa gen apèn 3 jou la. Sa di mouri, pa gen moun ki konnen ki fè mouri, tout sa nou ka mouri. Men, paske desten la, e chak moun piti la, bon, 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 Antouka, cheri, wala, m ba. Fò m eseye pou yo. Shit, man! Yo, oh, non, non. Shit! Frè kanmenm, yo pa tout dwòp. Yo, mafya, sa. Sa k pase, man? Pase. On sa nou gen nan moman, on mèd ankò, non, baz. Deplase, baz, deplase, deplase. Wè ou cheri, m ap pran de lò rive. Ak Rena. Shit, man. M sezi la, ou rekonèt li? Yo, bon, bon. Malgre nèg la se de ou l ap pale la, ou di m rekonèt li, man. Adje. Ok, antouka, ou byen defann mwen la, wi, m renmen nèg konsa, alò, w ap ka nan baz mwen, wi, sa w panse? Bon, te ka di w sa deja, Lizzy. Wè, m sou la, nenpòt nèg ki vin fè erè pou bon cheri. Ya, la ou gentan montre m ke ou kapab, an. E pou m sa w ka byen nan ti chanm la, cheri, wè, m sou la. M sou la. M gentan defann ou la, fò w ka defann mwen nan ti chanm la, cheri. Trè byen, alright. Cheri a pou m ta jwenn ou. E pa w fè nèg la sove an, hein, di m non. Talè, m pa konprann. Kòman ou fè pa konprann nan? Ou pou t fè nèg la sove ou di w pa konprann? Ou annik parèt ou pa menm salye m, ou pou te di w? Sa pou m te di w? Ki nèg ki sove a? M pa Nèg la nan raje w di sove m. Li nan raje a. Bon m ale m pa wè l. Ou di so ou di nan raje a. M ale m pa wè nèg la. Yo tounen a boule m ap ban wi. Kouman fè sove? Men te mare. Pou dat m te mete nèg la dedan m pa te janm. Kòman la kolo kolo men sove a? E li plimen douch tou. Li plimen douch. Epi ban m di w. Sa pou di m ankò? Ban m di w, nèg la sou nèg la plimen w. Epi ou pa ou gen kran, ou gen odas, ou vin pale m de. E lajan m gen w la, w a gen dwa pou di sa. M di w sa lè w ap pale, pa pale konsa. Se lè w depanse. Lè ou pa depanse, se fanm k ap depanse pou ou, ou gon jan w pale. M pa bezwen konnen, m te ka fè sa m te vle fè, paske se lajan m gen w la. Tout sa, anvan kri kak ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen. Stop, ou pa bezwen repwoche m pou sa menn. Sa n ap fè, sa n ap fè? E pa repwoche. Sa n ap fè? Anvan nenpòt pou pale, ou bezwen iPhone, oh oh cheri, oh oh, gon dènye mak ki tonbe, fò m ba w li. Si m ba w li, gon jan pou w avè m. Di m sa n ap fè, di m, ou di m miche sove. Bon nèg la sove sa pou m fè. W ap degaje w ban m nèg la. Shit man. Shit man. Pa bezwen konnen sa w di m nan. Mwen tounen ap boule m. E a paske w ap ban m kòb la pou w ap fè E a paske m ap ba w kòb la. M pa konn kiyès fanm ki ande la. Tounen ap boule m pa konn jan ak Georgina. Wap vin dous menm wap vin fè anmède moun la. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Apa w manje lajan yo. M ale, m ap fè sa pou w, m ap jere sa pou w. Enben, sa vle di la pita la, semèn sa m pa gon jan menm, fò w ban m yon bagay wi. Bon, w ap chache moun kote ou bezwen plimen menm. Ah, e pa manti, e pa manti. E pa manti, enben, degaje w pou ban m nèg la. Bondye, an ale non. Enben, m ale. Ale, ale, ou pa gen. M raz tou, m bezwen yon ti bagay, m raz. Ou raz. M ale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bondye, anben n ap kwaze. Yo anfèt, jan m di w la, konsa tout bagay pase frè. Nèg yo ban m kou, yo ban m kou, yo ban m rive nan moman nèg. Yo Bondye ki mete m deyò wi menn. Misye vini ak, misye vini ak yon nèg ak zam, nèg yo ka m ap sòte menn pou misye pa tire m. Toulèka menn, m p ap kache di w, se ou menm m bay pou, m vle pou parenn maryaj mwen an menn. M panse ke l ap disponib pou nou ale lakay manzè. Paske m te di l m bezwen l. Monchè, bagay sa fòkè menn. M konnen moun ki gen lajan ou gen lajan menn. Kòman e fò m ap fè wi menn. Ou nan fè djòlè kounya menn. Men men sa k rive menn. Yo, yo, ou pa t konsa non menn. Non, m pa t konsa menn, men nan fè djòlè menn. Yo, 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 ann ale ande. M di w k ap parenn nan. Yo, menm si yo te kidnape m, se vre. Men fò m retire estrès mwen nan. Yo, ann ale, papa. A wè, a vle di w ap byen pase. E pa byen pase, monchè, n planifye sa, monchè, bagay ka rive wi, menn. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi Bondye, sa fè konbyen jou m ap chèche Dwense, m pa ka twouve l, pa gen kote m ale m pa ka jwenn li. Tanpri Bondye, fè m jwenn li. Ey, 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 man. Man, ou pa bon. Sa k gen? Hein, sa k gen? Sa k gen? M pa konprann ou. Poukisa w rele m la menm? Ay, ay, ay! Se konsa w ap defile, manman. M pa konprann sa w ap di m la non. Se konsa w ap defile. Se kisa? W ap pase w wè m, ou fè kòmsi w pa wè m. Gad yon koze! Ban m di w yon bagay byen. Lòtrejou, m al kote yon zanmi m. M wè w ap defile, ou menm k ap desann mach lan. La men konnen sa w te fè la. Gad yon koze. M t al koupe a mennaj mwen, sa k genyen? Oh! An mennaj ou misye ye? Oh, ou sezi? Wouch! Manman Sinta. Mennaj ou? Sa w gen la w etone a? Haa! Gen lè w pa byen tande sa m di a. Mennaj mwen. Mennaj ou, mennaj ou. Ebyen oke, ban m di w yon ti bagay byen. Wè misye e bon patnè m li ye, bon boul grenn mwen, boul grenn goch mwen. An m di w la, wè la, depi w ap fè kaka la, m ka antre avè w. Antre avè m kòman? M ka antre avè w wi. Ban m di w yon ti bagay byen. Mennaj ou, ou renmen l, li renmen w, e pa vre? Kòmsi w te konnen pitit. Ban m di w byen, wè la, depi w ap fè kaka m ap gate sa nan men w. Ban m di w, wè, misye se boul grenn mwen. Nenpòt sa m di l, l ap dakò. M pral di misye, fanm krèy ou ye. Avanse nou men. Bonswa. Menm lè ou pa reponn, m ka fache vre. Men lakay ou m ta prale la pandan ke m wè w la, m tou apwoche w. Lakay kiyès ou ta prale? Lakay ou! Bon, lè w di bagay sa, bouch ou pa tranble ou menm non? Lakay mwen ta prale. Gen yon bagay ke Ayisyen ap panse, tankou se yo, yo pa viv menm. Ban m di w, ou pa menm konnen kisa m te genyen, kisa m pa t genyen. Lè nou ankò, diskisyon sa nou pa bezwen fè l devan mesye a ki devan nou an, m panse ke se li menm ki pa, ki Ok, tout sa, se ou menm k ap fè diskisyon an. Mwen menm m pa janm fè diskisyon. Epi pou ki t ap mal reponn m konsa? An plis ankò m pa reponn ou. Bon, pou dat m pa tande w, kòman w te vle m te reponn ou, kòman w te vle m te reyaji? M salye w, ou pa reponn. Paske sa pa enterese m. Oh. A di ti moman sa, m pa la, gen gon lòt moun ki enterese w, pa vre? Jiska prezan m poko konnen non, se ou ki di. Eskize m wi, menm si w wè m fè tout ti dyalòg sa. Ban m di w, anfèt, m gen mesye H ansanm avè nou, se li menm ki mwen menm m pran pou parenn maryaj nou an. E on ti pwoblèm ki te genyen ki fè ke mwen menm m pa t ka wè l. Se paske nèg yo fè konplo pandan m ap sot kote parenn nan, m ap prese pou m ale lakay ou. E nèg yo te kidnape m, yo te mete m nan raje. Je w pa manke sèch papa. Oh, sa w di la se verite. Bon, premye moun m kwaze ansanm avè l se. M p ap kwè w menm, m p ap kwè w non. Ditou m p ap kwè w. Ok. Eskize m, pa di mwen de konvèsasyon. Ban m di w bagay, yon moun ou pral marye ansanm avè l, fò ke ou konfyans ou ka fè l. Li jis di w bagay pou kisa li ka di konsa. Li ka di m yon bagay ki pa verite wi. Non, sa k pwouve li pa verite? E ou menm, se yon defansè. Mwen jis pa yon defansè, mwen jis pa konprann si gwo bagay, a vle di m ka mete w nan limyè. Eskize si m te entèveni. Nou ka kontinye. Ban m di w. M pa konprann ou. Poukisa? Poukisa w ap fè tout bagay sa yo? M pral di misye fanm krèy wi, m fè krèy ak ou deja, m manje w deja. Ti m krèy la kòmanse, m manje w deja. Kite sa, pa bezwen pale, pa bezwen pale. Silans. Non, ou pa ka, kòman w ap di m kite sa? Bon, m di w m pral di nèg la yon bagay, w ap di m kite sa, ok. Non, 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 non. N ap fè yon lòt jan, n ap fè yon lòt jan. Non, non, m pa dakò. N ap fè yon lòt jan. W ap m pa di sa la, fò w ta jere m lè m vle. Lè m rele w, fò w ta aktif. So, fò w ta la, fò w ta ban m plimen chak jou, ban m de baba chak jou, ban m de plimen chak jou. Lè m rele w la, fò w la. Apre sa, m ap di misye sa. Si w pa sou sa, Vire do ale, epi mwen m konn sa m ap fè. Sa w di, w a sou sa? Ebyen, ok. Ou sou sa? Ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt sa w vle, mwen vle. Ou sou sa? Jis pou pa di misye sa, paske m renmen l, m pa anvi pèdi l. Alèz. Alèz. Ay di nenpòt lè m bezwen w, m ap jwenn ou. Pa gen pwoblèm. Wi, alèz kòkòt. Pita m ap bezwen w, ande m ap ba w lè a, m ap ba w kote a. Ande. Alèz. Ay, ay, ay. O, mèy prepare sòs pwa, mèy pliman. Wè, moun a moun yo. Dayè, se madanm ou ye. Ou panse ke ou kapab konprann mwen? E mwen menm ansanm avèk ou, n a prale pou n ka fin kalifye bagay yo, paske nou pa gen tan a pèdi kounye a. Men pa bliye, e se lakay ou m ta prale, yo te kidnape m. W aksepte cheri? Wi, m aksepte. Mwen renmen w anpil. Ou pa konprann sa ki fè m E vwala. ta fache. H. W ap eskize m tou? Pa pwoblèm. E ou konnen gen ti sa nan fwaye, nan relasyon. Sitou ke si nou pral marye, ap toujou gen sa tankou panike sa. Ok, ok. M gentan pran w pou parenn mwen, m gentan konsidere w kòm parenn. Non, bon sa se bon parenn. Bon parenn. Bon timoun. Sa se kè m kontan wi menn. Anpil. Yo, nou pa ka pèdi tan non. N ap tou fini n al vwa. Bon, n ale nou. E, n ap fè sa, m pa Bon, nou pa konn wout la, se nou k ap mennen. Yo, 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 ou pa ka kenbe madanm mwen konsa, pa fè m bagay konsa, monchè, pa fè m bagay konsa. Ann ale menn! B, ou pa santi m renmen w anpil vre? E ou wè frè m nan pa la, manman m pa la, m fòkè. Paske m te tèlman anvi wè w. Fò w manti B, tout ti nan paradi la. Vrèman? M panse ke se youn nan rezon ki fè m la. Si w wè m te fin fè akwentans m avè w nan andwa ke nou pa te sipoze la, ou wè m vin jiske la, ou wè mwen pi nonbre, se paske m santi m bèl la. Men m dous. Cheri, se de sa m ap pale la. Sa depase dous. Ou menm tou bè ou dous tou. Aline! Manman! Manman! Pral gen zen, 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 pral gen.